Fanatik an mwen yo, mwen pote ti videyo sa pou nou. Se jis ke pou m ka raple nou, ou menm ki pa te konnen, nan ki ane Ayiti te fin peye dèt endepandans nou an, enben, pran ti chèz ou, mete bò kote w, gade ti videyo granmoun nan, pou w kapab enjoy ou. Antanke granmoun, mwen menm mwen la, granmoun Ti Bradis, ap enfòme pou nou, pou l di nou nan ki ane Ayiti te fin peye dèt endepandans. Enben, m kwè ke nou la n ap tann pou m di nou. Enben, Ayiti te fin peye dèt endepandans li, se te ane 1947. Ou menm ki pa te konnen jenerasyon sa, mwen menm, granmoun Ti Bradis, m te la avan nou, m ap enfòme nou ki lanne Ayiti te fin peye. Enben, rete branche ak mwen pou pwochèn videyo k ap vini, pou m ka enfòme nou plis bagay k ap pase nan peyi Dayiti. M renmen nou anpil wi. Pa neglije abòne granmoun nan, ban m love la. M renmen nou anpil. Ou menm ki fenk branche, ki te anreta nan emisyon an, Ayiti te fin peye dèt endepandans li an, se te ane 1947. Ayiti ap maltrete a, Ayiti ap imilye a. Enben, Ayiti se te pi bèl peyi ki te genyen nan lemond antye wi. Ou wè jounen jodi a se nou menm ki pi mal nan nouvèl. Mwen menm m ap toujou renmen peyi m, mwen se Ayisyen, natif natal. Because I love you, my country, Haiti. You know what I'm saying?